Rodney Joe. Kala, bon, depi maten ou rete nan telefòn ou la, telefòn nan, sa w ap fè avè l? Bon, anfèt, li bonè toujou, wi, tonton Wilmèl. Kòman l bonè a? Pa mete l sou bwa lekòl non. Ou rete nan telefòn, se TikTok, TikTok. M ap pran telefòn sa. Ou pa bezwen pran l non, tonton, m pral fè sa. Ebyen fè sa, degaje, degaje, fè sa. Bon, ou wè la, sa fè de avètisman m ba l la. Li chita la nan TikTok, Instagram. Twazyèm avètisman, m ap pran l nan men l. Pran l nan men l, wi. Kala! Kala! Ou wè l pa reponn? Fache l gentan fache la, wi. Antouka. Oh! Sa k gen la menm? Oh! An misye kanpe bò lari men. Ah. Se bon bagay ou konn abitye fè non. Ah, on bagay m ap jere la men. Yeah, man, se pase. Ah men, nou konnen men, yo. Si m te pase tcheke w la tou men, m te bezwen w men. Oh, ouais. M la monchè, pale avè m mwen wè. Konnen men. Yo, ou konnen men, se mwen toujou ap jere yon fason men pou toujou rèd men, m gen kèk ti fanm, gen kèk ti fanm men ke m bezwen ale dyapazon pou rive sou yo. Oh, fò m toujou fre. Oh, gentan fre monchè, ou rèd la mwen wè. Ou rèd toujou rèd men. Sa men, sa m tcheke w tou papa. Sa l ye la baz? Ah, m gen kèk ti fanm menm ke m bezwen rive sou yo la menm. Ok, fresh baz. Ou pa konprann non? Ah, ok. E, sa w pa montre Petyonvil menm. Bèl ti bagay, bagay klasik. Bon, m pale avè w monchè, bagay klasik, ti tenis, bagay rèd rèd. Ya, m konnen men, men yo, pou le moman ke mwen pa gen bwas menm. Oh. Yo, ou pa jwe bagay sou m? Talè mesye. Hey, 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 Malo. Vini, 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 vini. Kòman w ye la? Kòman w ye timoun la? Kòman sa ye? Kote w pral la? M pral lekòl. Konsa? Sa m gen pou m bay. Ok, ok, fon ti chita, fon ti chita. Ah, se ok. Sa vle di bagay sa menm ou konn met sou ou pou al lekòl la? Men kòman sa tonton, se yon pantalon modèl li ye wi. Modèl? Kot modèl nan? Sa k modèl nan? An jenerasyon sa kounya la se mete pantalon pou swa lekòl epi se li ki modèl nan? Men tonton pantalon pa gen anyen fè janm bèl. An ou bèl? Epi gade men longè cheve w depi avè m wè w pran stil m pa konprann kote w soti avè l. Cheve w se rive la bagay sa yo epi kwè ou pa konn gade sa fè w pa gade sou fò Sonsonn. Misye gon liy lap swiv li gon jan l ye bagay sa yo. Men tonton, Sonsonn se ti gason l ye mwen m se ti fi m ye. Non, ou dwe konpòte w menm jan avè nou menm ki legliz bagay sa yo, wè kijan misye ye, kijan l abiye, konpòte w menm jan avè l. Men tou si tout moun legliz, m konpòte m. Wi menm, oh, sa nòmal wi menm. Sa w panse menm, si w fè w prete m li menm? Hein? Sa w panse si w fè w prete m li? Sa, Petyonvil m di m achte l. Ya, m dwe achte l menm, men kounye a w ka prete m li la, e pa kolòn mwen ye menm, e frè mwen ye. Ah! M te ka prete w li vre wi papa. Yo, jere fò monchè, jere fò. Bon, di sa w konnen. Non, blaze m, men sa w konnen k pase. M gen yon ti sè m menn, manzè pa t nan kay la ansanm avè m. Manzè te andeyò menn. Ou konnen fanm mòn bagay sa yo. Yo, manzè gen yon fòto l ap jere menn. Nenpòt, m pa nenpòt moun m pale menn. Nenpòt bagay m pran m sòti avè l. Yo, mwen m gentan konnen menn. Monchè, konn manzè a danje tou mwen. E gason ye men. Ok, pas pou manman w, men e pa ti sè a men. Pa gen gason ou deja ye, o di ye men. Oh, m ta fout li kalòt mwen. Yo, ou pa ka blo patnè w men. Non monchè, m pa blo mwen, m pa blo mwen. Ou ka bay, ou ka bay ti sa dyalòg monchè. Oh wi men, men ou konn mòde a danje men. Ah, men sa w fè, a vle di ou pa ka jere, ou pa ka jere moun. Yo. Kilè w ap disponib? Kilè w ap disponib? Ah, epi m menm la, monchè. Enben, ok, ou pa bezwen pale. Ah, m pa bezwen pale. E, ou mèt al dezabiye w, al chanje w. Tonton, lè a gentan fin rive wi. M pa konn m ap gentan chanje non, m pa bezwen. Bon, m vle m pa vle konsa. Lè a gentan rive? Ah, bon, de tout fason, bon sou mwen. Non, se pa bon, bon sou mwen, lè a gentan rive, m pise m ale, m ale sou lòt la, se pa chanje l. Ok, ou gen kòb? Ok, ou mèt kite sa. Ou gen kòb, ou gen kòb machin? Non. Ah, ou gen kòb, ou gen kòb. Ou si ou pa gen kòb? Ah. Ah, ok, fò ti chita, fò ti chita. M ap ba w ti kòb, wi. Ah, m ap ba w ti kòb nan lekòl? Ah, m ap ba w ti kòb. Se m ba se gwo kòb m ap ba w. Sonje, m sonje avè ou vin la ou gen kòb. Wè, gwo kòb. Enben sa a. Ti kal kòb sa a? Oh! Mwen menm lè m te konn al lekòl lontan, e 5 dola yo konn ban mwen. Kounye a la gad gwosè biyè m ba ou, bagay sa yo. M gentan ba w kè w kontan. Enben, w ap ban m yon ti talè. Ah! Zanmi! Ah, pa gen pwoblèm. Zanmi, ti moun yo bèl wi. Pou sa m pa renmen avè yo an? Ou konnen m renmen yo ye. M renmen yo ap fè sa. M jalou anpil. La monchè man. Non monchè li pap bon mwen menm lakay lan menm. Gyèt. Mwen menm lakay lan epi ti sèm lan lakay lan. Ok men sa wap fè. Just ok ou mèt jis dim kilè men wap ka ban mwen. Mwen an konje wi men. Gyèt. Ah ou ka jere sa monchè men. Tankou lè wap sòti valiz pou ou nan do men ok wè menm tou pou lè wap valiz mwen la men ou ka just antre ok ou map baw valiz la ou mèt antre avèl epi just met ladann epi ou sòti men non ou pap konprann anyen non men. Eh valiz mwen pa konsa monchè. Shit man. Ebyen ok men nan valiz paw la. Valiz mwen chire. Ah ou genlè pa genlè ah ah monchè sou dlo mouye monchè. Ah ok map fè sakrifis lan ok. Map antre map antre a valiz ou an. Ou konnen m pa ka blo. Pito fè sa. Wi m pa ka blo. Yo jere papa. Ebyen non monchè lè wap rele m wap rele m wap rele m epi. Map tou pran valiz la monchè. Non tcheke m nan semèn nan tcheke m nan semèn. Men. Yo piga w blo m non papa. Non monchè a m pap blo m monchè. Nèg ki pa sa menm. Alèz. Yo anbe respè wi men. Ye, ye zantray. Paske yo men fòm jere medam yo men. Rèd rèd, rèd rèd, alèz. Respè bay. Ye, ou pa chalè. Dò dò dò. Bonsoir. Salut, ça va? Oui, ça va. Sa pa deranje w si m pran ti chita bò kote w? Non, sa pa deranje m. Se nan wout w ap pase w ka chita. Ok. M konnen w vrèman atire m. Kòman atire nan ki sans? Ou vrèman atire m, m renmen sans ou, m renmen fason ou jwe. Fè m konprann, m pa konprann. Sa vle di ou pa konprann lè yon fi ou atire w pa yon fi? Wi mwen konprann men m se yon fanm parèy ou kòman sa? Ou gran timoun bebe. Si yon fi parèy ou di w ou atire m byen kwè ke w konprann. Wi mwen konprann mwen pa di mwen pa konprann men m di m se yon fi parèy ou. Ebyen w atire m. Ok. Mwen renmen sans ou. Merci. Konnen m fè m felisite w pou bote w. Merci. E mwen renmen jan w abiye a tou. Merci. E m pa konnen si sa ap deranje w si nou zanmi. Zanmi? Wi nou ka zanmi. Men fò sa pa ta al pi lwen. Kòman pa ta al pi lwen? Tankou pou jan m wè w gentan vini di m m atire w nan yon sans m pa konprann. Ok. So, ban m di w. Sa ka rive ke m pa konn si ou abitye avèk sa, men mwen menm, pandan m ap desann la a, m vin chita bò kote w la kòmsi m resanti yon bagay e ke, bon, m santi yon bagay ki mache nan mwen e kòmsi w vrèman, vrèman fè enpak sou mwen. So, m byen kwè ke w konprann sa m ap di w lan. E se si m vle zanmi w, m pa ta renmen w di m non. Wi, mwen konprann. M ka zanmi w, men sa p ap ka al pi lwen. Ok. Ou di m sa p ap ka al pi lwen. So m ka konprann ou wi, m ka konprann ou paske m vini britsoukou, m just vini m di w sa. Men, se yon bagay m pral regle pi ba, e pandan m ap desann, m kwè ke w konprann sa m ap di w. Pandan m ap desann, ou fè epak sou mwen. Wi, mwen konprann e mwen tande sa w di m nan, ok? Ok, sa p ap deranje w si w ta ban m nimewo w? Bon nimewo m, bon nimewo m. M pa renmen bay fo nimewo. Silvouplè, di m, silvouplè. Kòm ou fòse m, ok. Jessica. Ok, mèsi anpil. Dakò. Bon, m ap ekri anba, m ap tou ekri. Dakò, m pa ap deranje w? Pa tèlman. Ok. Men m swete ke w reflechi sou sa. Dakò, m ap fè sa. Bon, m prale. Men, m swete lè nou, bon, n ap pale nan telefòn. M swete nou rewè ankò. E m swete ou abiye yon ti jan pi sexy pou mwen, silvouplè. Oh, kòman sa? Jis fè m plezi, silvouplè. Enben ok. Dakò. Bye bye. M ale. Oh! Yon bagay m t ap chache anlè m jwenn li atè. M sezi, li wè fè kapris wi. M konnen fò w fè ti kapris. Antouka, ap gen de mennaj, on fi, on gason. Bon Biden, mesye wè m sou la men. M rive anlè a, nèg yo ap pale yo di ke yo pral plede monte fanm. E jan nèg yo ap pale a yo vle pou m kenbe menm prensip lan tou, pou m ap monte fanm. Sa di yo pral mache kouche pil fanm nan lari an, apre sa si youn ta vin ansent la, jan m ap gade an nèg yo p ap okipe l. Eskize m wi bro, ou se frè m pa vre? Wi. Sa vle di ou se yon nèg ke m renmen anpil, e mwen menm m se yon nèg m gen yon pakèt respè pou tèt mwen. M panse ke nan moman kote ke nèg yo ap pale avè w de sa, m panse ou p ap fè menm panse avè yo. Pa di ou fè menm panse avè yo. M p ap janm al fè menm panse a nèg yo. E sa m ta di tou. Paske ou wè jèn nan lari yo, se yon sèl bagay. Mache kouche fi, drive yo, epi al fè djòlè. Ok? Epi tou, ban m di w yon bagay. Admettons ke ou wè yon fi nan lari an ta detay jan l ta detay la, ou vin ansanm avè l, bat pou ranje l. Olye de menm ou fè menm jan avèk nèg yo. Ok bro. Sa vle di, gen de nèg nan lari yo, nèg ou di k ap ba w konsèy. Yo, bèy mwen m s on nèg, bon, m pa gen zanmi fasil. Se sèl ou m gen kòm zanmi. Bonswa frè. Bonswa sista. Kòman w ye? M trè byen. Sa w t ap fè la? Ah, m pa Ou t ap voye wi, ou t ap voye, ou t ap voye. Ou konnen m fèk gen, m pa abitye ansanm avè l, m pa gade, m wè touch lan ti jan rèd pou ou. Li swa, li dous oubyen? Non, lè m ap ba li, li pa vle moute, ou pa wè? Oh, ban m fè yon bagay pou ou. Gade pou mwen non frero. A sa w ka sèvi, men sa. Ah non frero. Non sa m pral vann li. Sa wi. Mwen sa pi dous wi frero gade. Tout sa m peze mache. Eh sa pi bon mwen renmen sa pi bon. Bon di non, yo fè manje? Wi m kite pou ou. Sa ye mayi? Non diri. Ah m t ap di al manje li konnen e w ki ti poul. Oh frero pa di sa. Ah wi, wi mete graten wi. Wi anpil. Anpil graten. Wi frero. Wè la wap byen pase. Ok frero. Wouze li met ti sòs. Ok frero map mete pou ou. Èske ou mete? Wi m mete pou ou. Met ti sòs. E vyann ou ban mwen? M te ba w ti bout ladann m pat ba w tout. Oh yo pap vin wè manje m nan pita. Oh sa l ye la? Kite l pou mwen. La byen fasil konsa? Konprann sa m di w non? Konprann. Tout sa ke w gen m sipoze mete w alèz ok m pa vle w fè menm jan avèk nèg yo menn ay pa gen oken konsèy yon nèg ka ba ou pou le moman la se sa wè l gad li. Mwen pap janm al fè menm jan avèk nèg yo tou. Imajine w, si w mache kouche medam sa yo, yo vin arive ansent. Ou pral lage timoun sa nan lari a, e menm timoun sa ankò, li pral leve yon gwoup bandi. Imajine w pil moun sa yo k nan lari an k ap tire tout lasent jounen an. Se menm timoun sa yo k lage nan lari a. Yo vin pa ka manje. Ay sa m ap di w lan. Epi tou yon lòt vin ba yo zam. Gade yon bèl refleksyon w fè. Yo fè yon fason pou yo defann yo, pou yo ka manje. Gade yon bèl refleksyon w fè. Sa vle di refleksyon w fè a, m ta swete w toujou fè l konsa bro. Pa gen pwoblèm non, m ap manje. W ap kite yo, ou fin manje? E pa w la m ap tann, e pa vini. On kay batiman, kote yo konn mete chay yo nan batiman, e konsa vant ou ye? Yo, m manje anpil wi. È, kote ti an di bon pou ou? On twa yo fè ou konnen. Wi, lè ou pa vle vant ou twò plen, ou pran twa, men pou l plen nèt, ou pran sis. Wi freo. Antouka. Sa fè chak lè yo baw manje fò kite anpil pou mwen. Yo wi, map kite tout rès mwen yo pou ou. Wè zo yo, ou konprann? Wi, bon m di w. Ah wi, m pral vann kò lan. Wi. Ou pap ka voye nude tou non. Ou konn sa k nude lan. Bon m di w, bon m di w, bon m di w, banm antre, bon m di w, bon m pale bagay serye ansanm avè w. Wè, nenpòt moun ou ta wè k vin la, Di m pa la. Fè kòmsi w pa t konn m nan kay lan menm. Di a m pa konn m pa konn moun. M pa lè m tande a m pa t konn di m pou m te bay manti non. E nan mòn ou ye la oubyen ou Pòtoprens? Se yon mesye ki te vin mande pou matant mwen, matant mwen te di, di l pa la, m pa de a, m di mesye a konsa, matant mwen di, di l pa la. Pou sa bon. Sa l te bat mwen si l vini, e sa m ap di pou freo paske m pa konn bay manti. Pou sa bon, pou sa bon, wè l, nenpòt moun wè t vin la ki di. Ki di kote kote ton toto sa ki isit lan an palan de mwen di m pa la. Ok freo. Ou pa di sa bon di m rès manje m yo. M ap bay m ap pral bay chen vwazen an zo. M ap bay manti wi. Ok freo. Pa bliye non. Wi freo. Di m pa la. Ok pa non, toujou fèl konsa, m toujou la pou ou menn map still toujou baw konsèy frèm. Konnen frèm ou ye zo, m renmen w anpil. Mimi, m pap janm al fè sa e nan moman sa tou menm m pa gen mennaj. Ayiti la m lage nan lari a konsa. Poze son w, moun paw la wap jwenn li. Ok. M pap janm kòmsi al antre nan bagay nèg sa yo. Ok, moun paw la wap jwenn li. Alèz. Cool, e frèm ou ye, nap toujou la, map toujou pale avèw, ok, nap toujou ret an kontak, whatever sa w dim, map toujou kòmsi gon apui pou ou, konprann sam di w non, epi kenbe tèt ou pa okipe nèg, ok. M renmen konsèy la wi. Anfòm frèm, ou konnen m renmen w anpil. Alèz wi. M lage. Ebyen, ou mèt lage nenpòt bagay map toujou rive sou ou, map mete w alèz. Ok, m pa gen pwoblèm, m pap rete. Ok. Hey! Men, ah! Lajan pèdi nan men m nan wi. A ki, ban m di w, a ki lè w ap antre la menm? Hein? Ki lè w ap sot lekòl la? A ki lè? Di m, pale avè m. Se pa anyen non freo, se jis lekòl m relache ansanm avèk 3 zè, m te jis kanpe ap fè de twa konvèzasyon avèk timoun yo. Oh wi! E pa anyen non freo, se jis. Epi, konsa, konsa w ap antre lakay la, vle di li, ou lekòl relache a inè, men katrè ou nan lari, e pa vre? Jodi a nou te gen yon pwofesè ki pa t vini, li te di. Chak jou nou te gen yon pwofesè ki pa t vini, e pa vre? Nòmal, nou te gen Men freo, se direksyon potko vle voye nou lakay nou. Direksyon potko vle voye. Epi tou ban m di w, kòman lekòl sa, ki lekòl sa, ki mòd bagay ki sou w la? Men freo, m pa wè sa anyen non. Ou pa wè sa anyen, ou pran sa ou mete, gade, hey, men ni, men ni. Men lajan pèdi manman m nan wi. Kounye a pou di m pou pran sa yo, ou mete w al lekòl epi w di m w al lekòl. Kounye a w ap vini nenpòt katrè. Men freo, ki bò m ale si e pa lekòl m ale? Lekòl w ale, pa vre? Enben gad nan valiz mwen pou wè si m pa pran nòt, gade. Gad nan valiz ou si w pa pran nòt. Sa l ye la? Gad, epi tou mwen menm m tou di w sa mwen menm, m pa nan bagay sa yo tande. Epi tou w mèt al tann mwen lakay la, al tann mwen, al tann mwen. Ok. Mwen pa ka nan bagay sa, mwen pa ka nan bagay sa. Imajine w di m gen tèt mwen ki menm te kon timoun piti. Yo ki menm te kon timoun piti. Gade, gad kòman m abiye, tout jan m di, tout sa m fè, tout jan m ye pa vou. Tout jan m ye pa vou, m al chache lekòl. Kilè li posib konsa? Lekòl mwen la sa 2 zè. On ti tan fè pa la medam yo. On ti tan fè men 4 è ye. Kilè posib konsa m pa ka antre a 80, 10, 200, m pa yon timoun piti. Anfen, mwen se sa yo pale mwen. M byen konsa, m byen avèk yon ti mennaj. Sa w vle di an?